Li gen anpil fi sou latè ki fè anpil gwo erè nan vi yo. Yo tèlman fè erè, erè a depase yo. Yo pa ka gen kontwòl erè a. Ou ka gen yon bon mennaj ou, men ki pa gen twòp mwayen pou jere w, kòmsi nèg la pa gen anpil kòb. Epi, ou menm, w ap pote bil ki pa sanble nèg la ba li. Kòmsi, w ap di, si w pa ka depanse, plas ou pa la, si w pa ka bay kòb, ou pa la, si w pa ka sesi, ou pa la. Gen gason tou ki egzijan tou nan relasyon. Se pa sèl fi ki konn depanse, gen gason, se pa sèl gason ki depanse, gen fi tou ki depanse. Mwen menm m ap avanse pou m di nou. Lè w wè yon nèg ap vide tout sa l gen ba ou, li gon pakèt bagay dèyè sa. Se pa tout lè yon nèg gran depansè, epi se konsa konsa l gran depansè a. Li gen gason ki gen anpil lajan, men ki gen sida. Tande sa m di w la byen. Gen gason ki gen anpil lajan ki gen yon maladi ki enfekte moun. Yon maladi ki ka enfekte w. Donk, imedyatman kounye a, se lajan ki enterese w. W ap chache nèg ki gen kòb yo. Anpil nèg ki gen lajan malad. Se pa tout non. Li gen anpil moun ou wè ki gen anpil lajan, yo malad. Ebyen wè kounya la, lè wè nèg la ou pral penyen 100 dola ameriken, ou pral penyen 200 dola ameriken, ou pral fè maniki, pediki, sesi sela, w ap voye nèg sa anlè, voye l anlè. Ou poko janm fè tès nan vi w pou konnen si w malad? Mwen m ap di nou sa byen jodi a. Mwen menm, e sa k fè m se yon moun, kòmsi lè m gen yon moun nan vi m, m pa mare pye l. Moun nan ka ale kote l vle, moun nan ka kouri kote l vle. Ok? Dayè, lè yon gason malad oubyen lè yon fi malad, li pa ekri nan vizaj li. Le pli souvan, moun ki malad la, ki pran medikaman la tan, li tèlman gen yon bèl aparans, menm si w ta fou, w pa ta ka di moun sa malad. Ebyen kounye a, lè w gen yon nèg ou kwaze avè l, ou di nèg la 1000 dola, 1000 dola, li ba w 1000 dola. Ou di l 10 000 dola, li ba w 10 000 dola. Ou di l 50 goud, li ba w 50 goud. Ou di l 100 goud, li ba w 100 goud. Li konn pa menm mande w koze. Paske l konnen li gen yon bagay l ap chache. E m ap pral di w yon bagay. Li gen anpil moun ki malad, se rezo yo fè. Ou konn gon zanmi fi, se li k ap chache nèg ba w. Paske zanmi fi sa malad san w pa konnen, li bezwen ba w maladi a tou, li fè w pran yon nèg pou nèg la ba w maladi a li menm. Donk sa di w wè nan lanmou, li gen kè kontan, li gen kè kase, li gen kriye, li gen ri ladan l. Sa pral depan de ki pwofil ou, ki wout ou bezwen fè avèk vi w. Ok. Mwen m ap ankouraje tout fi k ap tande m. Se pa tout lè yon nèg ap depanse lajan, ap ba w kòb, epi se yon lajan konsa konsa l ap ba w. Li ka tou vann ou yon pè sida zanmi. Ok. Mwen gen moun, mwen gen fi kòmsi lè yo wè, depi yo gon nèg, kòmsi nèg sa pa ka fè anyen pou yo. E li pa ka fè anyen pou yo, se sesi, se sela, ou se yon lòt nèg yo bezwen, se nèg k ap depanse. M ka konprann, ou ka gen nesesite vrèman. Men se pi bèl lanmou an, pi bèl vi a k genyen an. Se lè w avèk mennaj ou sòti nan yon dimansyon ki ba. Ou wè lè sa, respè mityèl, respè yonn pou lòt. Paske w avèk gason an sòti trè ba. N ap monte, n ap fè ekonomi, n ap viv ansanm, nou respekte lòt, n ap fonksyone epi nou rive marye. Se youn nan pi gwo kado w ka ofri tèt ou, zanmi, lè w avèk nèg la nou pa gen pwoblèm, n ap viv ansanm. Men kounye an, si jodi a ou avèk moun n ap viv, n ap viv modèl vi sa. Kounye a kè w kontan, ou bèl timoun vre, w ap mete rad ki fè w plezi, w ap met tout sa w genyen epi w pral mouri. Ou gen yon maladi ki pa ka trete sou ou. Ok, lè w rann kont ke w malad, ou p ap sonje di konsa pito w pa t janm gen lajan ou pa t malad. Ou p ap sonje di sa. Donk sa vle di sispann kouri kite moun ki nan vi nou an pou nèg gwo palto, pou gwo nèg. Anpil nan yo malad zanmi. Ou pa ap kite mennaj ou pou nenpòt moun. M ka konprann ke nesesite ka fè w ap kouri, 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 kouri. Men kounye a fò w kouri, fò w konn kote w ap rive a. Li gen anpil gason tou ki pran nan kou sa. Se pa tout lè mesye, w al koze avèk yon fanm, fanm nan reponn ou fasil, pou panse se paske w jènjan non zanmi. Ka gon fanm ki reponn ou rapid, epi se yon pè sida l ap ba w. Li reponn ou rapid. E pa tout lè ou jwenn avèk yon fi, ou tou manyen l ou fè bagay avè l menm kote a. Epi pou lespri w di w se paske w jènjan pou sa non. Ou ka toujou manyen moun nan menm kote a l fè bagay avè w, paske li pa gen pwoblèm pou l fè bagay ak nenpòt moun. Paske li gon bagay l ap mache bay. Li gon maladi l ap ba moun. E toutan l jwenn moun li bay li, li pi kontan. Se objektif lan sa. Lè moun nan nan pwogram li, nan bal li, nan sesi l, nan sela l, nan tout bagay, nan tout club de nuit. Donk, sa ou pa vle di ke ou al nan yon club, epi ou rive ou kwaze yon demwazèl, epi ou ap danse avè l, ou achte bagay ba li, n ap danse, n ap danse, n ap danse, n ap danse, epi lè l fon lè, epi ou al mennen l ale, epi ou piye l nan yon bout kwen, ou fè bagay avè l nan yon bout kwen, lespri w di w se paske w jènjan k fè sa. Men, lespri w pa ka di w, ou pa ka poze tèt ou kesyon, poukisa l fasil konsa? Kwè l pa malad Bondye, kisa l genyen ki fè l fasil konsa? Kwè l pa gon bagay nan tèt li? Ou pa ka poze tèt ou kesyon sa? Mwen menm jodi a, mwen gon pakèt fi, kòmsi lè yo jwenn yon nèg k ap ba yo lajan, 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 y ap rele anmwe, anmwe. M konnen gon demwazèl kounye a, si w wè l se bèl timoun, bèl ti bagay, bagay cute. Men ki malad zanmi, li malad. Nenpòt gason sou latè k kwaze ak fanm sa, ou ka pa bezwen l pou madanm ou. Men w ap anvi fè yon ti kou avè l. Tèlman l bèl timoun. Li malad. Men kounye a, èske ou menm ou konn moun sa? Ou pa konnen l. Sèlman l malad. Ou pa konnen l, li pa ekri nan vizaj li. Ben, on nèg ap pase deyò lari a, ou kwaze avèk on fanm konsa, epi ou gade ou wè on bèl timoun, epi ou kole sou li, kow! Epi ou wè timoun sa, ou konekte sou ou vre, l ap bo, l ap sesi, l ap sela. Ou pa janm poze tèt ou kesyon, poukisa l fasil konsa? Mwen men sa k fè mwen di sa. Se pa tout fwa ou koze avèk on fi, ou wè ou li reponn ou fasil, se paske ou jènjan pou sa. Sa peut arriver se renmen moun nan renmen w anpil, li te gentan anvi avè w, li ka pa gen anyen tou. Moun nan ka pa gen anyen. Se pa tout fwa tou on nèg ba w anpil lajan, on nèg ap depanse tout sa l gen nan ou, se paske li renmen w pou sa. Sa ka rive nèg la renmen w li depanse nan ou. M pa pral di tou li pa ka depanse nan ou. Men se pa tout fwa ou on nèg ap envesti nan ou pou se konsa konsa. Sa ka rive moun nan malad tou.